kote m yo. Hey! Ki lè l ye la? Dat sa Mozine pati l pa janm vini. Mwen m konnen m pale l, m di l piga l antre nan fouk zanmi. M pale l. M wè sèjousi l ap pede sòti, rantre ta. M pale l, m di l piga l nan fouk zanmi. M konnen pi gran mwen ye, m konn reyalite a. Si yon bagay rive l mwen m pa responsab. Yo pral di se pi gran m dolote l, non m pa ka dolote l, pase m pale l. Si l pa tande m pa responsab. Cheri, ou vini la jodi a la. M pa santi m alèz menm. M pa santi m alèz menm. Non, non, m pa santi m alèz paske m te vle pou kont mwen. Ou pa konn se pa fòt mwen vre. Cheri, se fòt ou, ou k met tèt ou, ou k pran desizyon men. Mwen poko ni gen yon panse. Wi, m ka konprann ou, se pafwa lè m sot travay m tou fatige, e se mwen menm ki pou al fè ti manje m manje. Ou pa bezwen mwen menm paske m pa santi m ka viv nan vi sa ankò. M vle gen moun pa m nan, m vle gen madanm mwen. Si w te renmen m vre, m kwè w t ap fè tout sakrifis pou mwen. Men cheri, m pa wè kòman m prale pou m di sè m nan konsa ke m gen yon bon, sitou ke m pa menm di l si m gen mennaj. Mwen menm di konsa ke m gen yon mennaj, m pa jwenn li. Ban m di w cheri, lanmou se sakrifis. Ok? Si tout fwa ou vle viv avè m, w ap pran yon desizyon. Paske m renmen w. Ou pa renmen m? Se pa sa ki enpòtan pou mwen jodi a la. Se pran yon desizyon a tèt ou. Ebyen ok. Vwala, m pral lakay la, m pral pale avèk sè m nan. Epi, m ap, bon, m p ap menm di sa, m ap annik antre anndan, m pran afè m. Epi. Ou kwè sa wi? M ap tann sa. Super. M ap tann ou. Ebyen ok, cheri, bon m tou al fè sa. Ebyen ale. Dakò bebe. Sa fè m byen anpil. Sa fè m byen anpil. Kòman fè voye yon vini la, kenbe m sòti. Sa pa yon pa yon mwen, ki va fè yon manti. Oh, gad frè a. Oh, sa k gen la? Sa k la menm? Sa k fè? Poze. La menm. Anpil menm. Kè m kontan papa. Kè m kontan. Non, m wè sa, men sa k pase sou gen nan pwèl tou. Monchè, mennaj la deside pou l te vin avè m. Mennaj, kès nan mennaj la son konn gen plizyè fanm? Sexy a monchè. Ah, Moslin? Wi, Moslin. Yeah. Oh, monchè deside pou l te vin avè m wi papa. Monchè pran desizyon menn. Mwen m pase la pa vin achte. Oh, kounye a la m pral manje nan 3 veso papa. Bon, m pral kòmanse ouvri sa yo. Kounye a fanm nan, kounye a la, pantalon pral dòmi sou chèz, nan men nan 3 veso, epi mwen m ap toujou rete pi chèch toujou paske m pa konn piti. Monchè, de sa m pral kontwole la. M poko konnen paske m poko fè eksperyans sa, men m pral eseye fè l pou m wè kisa l gen ladan. Paske m wè anpil nèg ki gen madanm papa, e gwo nèg y ap fè, nèg y ap fè vant. Mwen gade. Gade pou wè patnè men. Senpleman patnè pa jis gen yon sou non men. Monchè ou pi gran pase m ban m yon konsèy. Men patnè sa m ta swete patnè a jis tankou mwen menm vrèman li renmen w se ke m ta renmen ke nou viv. Viv byen tankou pa tankou ant kote zanmi yon moun gen dwa jwenn ou te rele kote epi w kwè nan sa moun nan di w la. Ou ka nan diskisyon avèk konsèy pa bon. Monchè, li te ban m yon santiman se yon bagay ki reyèl. Men, ou konnen gen plizyè tou. Wi, patnè ka konprann, men si ou konnen sa, si tankou w chwazi avè l, fò w ta rejete lòt yo men. Wi, m ap eseye fè sa. Men l ap vrèman difisil paske menm si m pran Moslin pou m viv ansanm avèk li, ou pa konn ki kou k ka vini dèyè. Sa pa konn. M pa ka kouri jete lòt yo konsa m di, a, m jwenn pa m nan, m jwenn pi bon an, aprè sa, se li menm ki fè yon tenten. Men si w pa nan kay avè l, se paske nou chak pran desizyon. Wi, paske men ou pa janm konn desten. Monchè, pa son patnè, yon moun t ap tann ap m ta pral soti avè l, men m pa wè moun nan patnè, bon, gen ta son moun nan otou m lage mwen. Wi, lakay la m prale la, m pral tann pou m resevwa, monchè. Ok, n ap pale men. Pa gen pwoblèm non, frè. Yeah, bon, se la. Alexine. Hello, antite m yo. M pa lwe Moslin. Sa pou fè? Vini, m bezwen w. Kounye a, kote w sot la? Ah, m t ansanm a zanmi m yo. Dat m vin la, m pa wè w. Hey, kounye a, sa k sou w la? Kòman sa k sou m la? Rad ki sou mwen. Epa w vin prèske deraye nan men m la a. M pa deraye, m pa sa rad la gen non, si m achte rad la fòk m ka mete l. Sonje m di w konsa, mòd zanmi sa yo m pa vle w frekante yo. M pi gran pase w mwen pale w. Kisa zanmi yo fè? Kounye a yo detenn sou ou, gade ti bout bagay w ap mache nan lari a. Kisa zanmi yo gen menm? Wap vann kò, wap vann kò. Kote m ap vann kò? Bon, mwen di w m ap vann kò. M sa rele vann kò? Si m t ap vann kò m, e tout eni m t ap ye nan lari a? Timoun pantalon sa w mete a la men, men. Gade, gade, men. M pa wè l gen anyen. Tout kò w pran lari pitit. Tout kò m pran lari. Ebyen yo k ap mennen. E timoun ou ye m pale w. M pi gran pase w, ou sipoze koute pi gran pase w. M gen 18 an wi. 18 an sa pa vle di ou pa ka pran konsèy nan men moun non. M ka pran konsèy men e pa konsèy sa jan m wè w ap bay la. Ou chita se chita nan kay la, ou konfle nan bout kwen la, ou pap fè ou pap fè yon pa, e ou se sa ou vle pou m fè tou? Non. Ah, ok. Ok, konsa w fè l? E pa konsa m fè l. Epi tou m kòmanse bouke nan kay la la, mwen menm nan m kòmanse bouke. Ou wè la, vini wè m vini la, se nan mwen m pral jwenn. M pral jwenn. Hey! Ou se pou sa? Gen koze pou tande. Ah! Zanmi yo ba w nèg. E zanmi yo ba m nèg, men m jis m jwenn nèg mwen, m pral jwenn nèg mwen. Ou menm mò chita la ou te nan tout jounen. E sa fè tout jounen w ap sòti a? Kounye la menm, mwen menm m panse kay zanmi yo ale, poutan e pa lakay yo ale vre. Sa ka rive. E kote sa ye la? E pa nou ki ranje peyi a. Ban m di w, ou bouke ak kay sa, pa vre? E pa bouke m bouke avè l non, men se ou menm ou la tout, ou pa janm sòti, se tout jounen ou chita la nan kay la. Epi, non, non, m pa ka, m pral fè vi m tou. Ou pral fè vi w? Wi. 18 an, ou bezwen pran endepandans ou. 18 an ou majè, ou bezwen pran endepandans ou cheri. Ou pap koute konsèy pi gran, ou ap koute konsèy zanmi, kounye a yo jwe nan tèt ou, lòlò ou chavire. Ok, m chavire. M jis pran desizyon. M pa vle chita nan kay la ankò. Ou toujou nan pale anpil, toujou nan pale anpil nan zòrèy moun. Non, oh oh. M pa pale anpil nan zòrèy ou cheri. M se gran sè, mwen jis ba w konsèy. Mwen di w konsa tè a glise. Lè w ap mache fò w gade kote w ap mete pye w. Ebyen kite m mache ladan l. Zanmi sa yo se pa anyen y ap regle pou ou. Se lè w tonbe nan tou w ap konnen si yo te zanmi w vre. E m garanti w depi w tonbe nan tou, tout ap vire do ba w. Men ok, m ap wè sa. Mwen menm se deja gran sè w, menm si m ap pale w ale la, pòt mwen toujou ouvri pou ou. M p ap tounen ankò. Kote w jwenn avèk nèg sa? Kòman kote m jwenn ak nèg sa? Sa vle di se kou w prale a, se lè sa m te konnen w te gen nèg? Kiyès ki fanmi moun sa? Si yon bagay rive w, kiyès ou konnen w pral rele? Mwen menm k ap fanmi. Ou menm k ap fanmi? Sa vle di ou pran libète w vre, tout sa k rive w, w ap ka pran responsablite l. M ap pran l gras a Dye. Mph, e konsa sa ye la? Wi. Ben, lè malè a, w a sonje te gon moun ki te pale w. Si m sonje menm. Si w sonje. Ebyen ok, jwi lavi w cheri m. Bòn vi a de. Apre mwen anpil nou ap pale la. Bòn vi a de ma chérie. Se konsa w vle fè l, ou pa vle koute pi gran? Bòn vi a de. Epi twòp literati nan tèt mwen la tande. Nèg mwen m pral jwenn la. Kounya la, jan kòmè m ap pale la, yon moun k ap tande l ap di konsa l pa gen fanmi. Yon moun k ap tande l ap di konsa l pa gen yon moun ki pou voye je sou li. Bondye ou wè wi, se pa mwen menm non. Pitit la fin deraye nan men m. M pale l, li pa vle tande m. Kote w pral la Roseline? Oh, epi lè m t ap pale avè w la w te sou? Kote w prale m mande w? Ou pa kote m prale m pral jwenn nèg mwen? Oh oh. Ou pral jwenn nèg ou? Bon m di w m prale men ou pa kote m te pale avè w la. Ou prale vre cheri? Oh. E pa kay tout bon t ap pale a? An, nan jwèt m te ye. Gen bagay ki jwèt ankò? Antouka m ale. An, w ale vre? Ebyen antouka sa m ap di w cheri m nan pòt mwen toujou ouvri pou ou. Nenpòt sa k pase w pòt mwen toujou ouvri. Paske se ti sè m ou ye. Se ti sè m ou deja ye. Oh, chéri. Sa ki gen? Oh. Kòman sa gen la, konsa? Manje a poko pare toujou? An de maten nan lari konsa, vin nou sali, mouche pa ka salye. Oh, ban m di w, kounye a la pou ebyen moun pa bezwen gen madanm ankò? Kòman moun pa bezwen gen madanm ankò? Bon, si lè l ye la menm grangou m vle manje a, m pa vle manje la. Ebyen, bon, nou te kite nan kay la pou vini menm sa nou pa ka salye. Oh, cheri, si w la jodi a la, fò w konnen fòk ou fè tout bagay. Ou pa konnen fòk ou fè tout bagay? Men omwen ou ta vini ou ta salye m. Non, oh, bon menm, e grangou m grangou, e grangou a ki enpòtan pou mwen la. Men kilè lè w va fè manje? E pa nan lari ou te pa t ka manje nan lari a? Mwen m pa ka fè bagay sa, gade, si w pa ka wè, fò ou vini la, se pou lave, pou fè manje pou mwen, e fò w ban m, fò w fè tout sa w pou fè pou mwen, oke? Oh, waw, men bon nou. Bon m di w, ebyen moun pa bezwen gen fi, ebyen si m, ebyen moun pa bezwen gen fi, si m pa ka gen yon la pou fè manje pou mwen, oh, men manje a nan dife, men kilè l ye, sa k pase, kot, kisa w t ap fè? Li poko bon, pa t gen gaz, m t al fè gaz, oke? Gaz ou pa t gen? Non, m t al fè gaz, sa fè ke manje a poko bon. Ebyen oke, ebyen, m ta swete sa pa pase ankò. Franchman m sezi. Depi maten moun nan nan lari, li vin la menm salye l pa salye l vin sou manje li kanpe. Vin pran pale anpil. Epi e bon li gen nan kay la la, esklav li m ye? Non m pap pran sa nan men. Lè lè sè m nan t ap pale m nan. Se m te koute konsèy sè m nan wi. Antouka m ap swiv toujou mwen. M panse pa manje sa pral m bay mesye sa pa vin pale anpil sou zòrèy mwen ankò paske m pap ka sipòte pale anpil ankò nan zòrèy mwen non. Sa manzè panse l ye la? Genlè l panse kèk prensès m te vin met la? M vin la avèk yon fi pou l ede m. Pafwa lè m sot travay m tou fatige, mwen k ap fè manje kounya m santi m tounen nan menm sitiyasyon ke m te ye a ankò. Non, si manzè pa kapab, l ap oblije ale. M ap oblije chèche yon lòt moun. Èske m pa konprann li menm paske mwen e grangou m grangou. Ebyen si manzè pa kapab, jan m wè a la fòk li chèche wout li. Ok. Paske m pa vin mennen prensès la. M pa vin mennen fi vin fè zong long la. Si w pa kapab, al fè wout ou. Alo? Ah, dat map tann ou la men, dat map tann ou la. Non, li pa la non, madanm nan sòti wi. E pou kòw menm lakay la la. Ah, map tann ou lontan, fè rapid fò ta rive wi, paske m pa vle pou madanm nan ta vin sòti sou nou la non. Ebyen ok baby, map tann ou. Fè rapid wi. Dakò, pa gen pwoblèm, map tann ou. Alex Shine. Hello Entertainment. Santi souf mwen an koupe, batman kè m prèt pou rete. Se tankou yon prizonye ki kondane a vi nan prizon lanmou. Tankou yon kriminèl ki san dwa ni avoka. Baby, pito n kite sa, porque ya no puedo más, no puedo más. Ay, sa k ap fèt menm? Anfòm wi. Sa w konn cho konsa? Oh! M t ap tann ou lontan la wi. M t ap tann mwen lontan, ou pa konnen mwen sot lwen. Bon, wè, chalè ap monte m la. Kòman fè ou pa cho? Ou cho, ou ap rele m, ou pa menm ban m souf menm. Oh, cheri, ou bèl. Mèsi. M cho la, m cho. M santi chalè ap monte wo. Retire rad sou ou. Dèfwa nou nan lari, nou sanble de ènmi. Devan zanmi ou pa alabri, se yo sèl. Sa w tande la? Cheri, ou rele m twòp, m te di w. Men cheri, ou mwen t ap tann. Men pou ki, m di w non. Baby, m t anfom, cheri, madanm mwen prèske vini. Wi, men. Cheri, sa m wè la? Oh cheri, apa ou gentan vini? E pa m gentan vini? Apa m gentan vini, e pa vre? Oh men bon, ou pa Ah, e sa w fè nan kay la? Ki moun sa ye? Non cheri, se sa. E demwazèl sa ki demwazèl li ye? Sa w ye pa sa. Kòman sa mwen m pa sa epi je m pa bay? Non cheri. Bon je m ban mwen w ap di sa mwen m pa sa epi m avèg. Sa w ye pa sa cheri. Non, li pa anyen, sa pa anyen non. Demwazèl m p ap pale avè w. M p ap pale avè w, oke? M ap pale avèk nèg. Cheri, vin nou ale. Kisa, men ki pale, men ki pale m ansanm avè w? Ah, sa vle di lè m soti nan, lè m soti sa w ap mennen nan kay la? E sa w fè nan kay la? Mennen fanm nan kay la? Kòman sa mwen e pa sa? Kòman sa mwen e pa sa? Hein? Ou wè si w pa t pou koze m t ap souflete w wi. M t ap souflete w si w pa t pou koze. Kalme w, kalme w, kalme w. M pa gen pou m kalme m. M pa gen pou m kalme m. Ou wè, lè sè m nan pa t ap pale avè m, m pa t vle tande l la. Mwen te, kounye a mwen te gen rezon tande. Mwen te gen rezon. An lè m soti e sa w fè nan kay la. Men epi nan chanm nan ankò. Nan chanm nan ankò. Kot bagay ou te pote pou li a? Si w kabann nan ou te pote l pou li? M te jis vin mande l enfòmasyon si m mèt te pote bagay la pou li. Oh, ou te vin mande l enfòmasyon, enfòmasyon sou kabann nan li ye. Hein? Enfòmasyon sou kabann nan li ye, pa vre? Kisa w wè m ta fè? Bon, kisa m pa fè anyen. Kite sa, kite diskisyon an. Ou menm si w pa, ou mèt ale cheri. Ou mèt ale. Kounye a mwen menm avè w nou pral pale. Pa manyen m. Pa manyen m. Pa manyen m. An, sa vle di, pou jan ke sè m nan pale ansanm avè m, m imilye sè m nan poutèt ke ou menm. Epi e sa w fè m? Hein? Sè m nan pale avè m. Pa manyen m. Pa manyen m. Ok? Mesye, fò w eseye konprann. Kisa m pral konprann la ankò? Sa m pral konprann la ankò? Bon, lè m chita, sa w pral di m? Kisa w pral di m? Ah, sa mwen e pa sa. A vle di m avèg. Sa mwen e pa sa, pa vre? Ah, mwen renmen. Epi w konn sa k pase? Ou mèt Ou wè l ale, ou menm ou mèt tou, mwen m ap kite kay la pou ou menm, ou menm. Mesye, pa fè sa non. Pa fè sa non. M pa fè sa? Bon m deja fè sa deja m pa fè sa. Al ou menm mèt chèche fanm ou vin jwenn mwen, mwen m pral tounen, m ap tounen kay sa m nan tande. An e konsa nou ye la? E konsa nou ye la? Konsa nou vakabon? Hein? Pou jan w t ap ban m espwa e pa vre? Jan m avè w, jan w konn ap pale ansanm avè m, hein? Fè m kite kay sè m. L ap pale avè m, m pa menm okipe l menm. Ki padon sa? Padone m non. Padone w. Kèt men. Sa k te pase m la menm, jodi a la menm? M pa t panse si madanm nan t ap gentan vini konsa non. Kèt. M vrèman cho a wi. Bon sa m pral fè la m pale avèl li pa eseye tande m. M pa vle pèdi madanm mwen. M pa vle pèdi madanm mwen menm non. M pa konn sa m ta fè la. Ouff. Ah ah, dat bagay sa bon yal poko sèch. Oh sèm, ou vini? Sa gen la? Chita non. Sa gen la? Sa genyen? Kòman ti fè sa te ye cheri? Sa byen fè mal paske m pa t vle koute w. Ou t ap pale avè m. M mande w padon. Paske lè w t ap pale avè m, m pa t okipe w tout sa m te wè. Se pati m te pati avè l. E sa m ap di w cheri? Lè pi gran pale w fò w tande. Pase pi gran li wè pi lwen pase w, li wè jou avan w. M te gentan di w sa. M te gentan di w zanmi sa yo p ap mennen w okenn kote. Ou pa wè w nan pwoblèm la, kote w vin ankò? Ou pa wè lè w tounen ankò cheri, m te di w sa. Kou w tonbe nan tou, tout zanmi ap vire do ba ou. E sa yo fè, pa vre? M pa egzanp la kounya. M p ap koute pawòl zanmi ankò. Kounya sa nèg la fè w la? Ah! Maltrete m, bat mwen, soti l antre lè l vle a. Hey gade mak ki sou kou pitit hey! Jodi m vini m jwenn li avè m anndan ankò. Kounya ou sot la ou sot la byen sen, kounya w tounen la avèk pil mak pa vre? Sa pap rive m ankò. Kriye cheri, m te gentan di w, la se kay ou ye, nenpòt sa k rive w ou ka toujou retounen. Dayè se sè m ou ye deja, m pa ka jete w. Kounya m swete w pran sa kòm leson e w ap bay vi w yon lòt direksyon kounya, pou w konnen ke chwa w ap fè yo pou byen pran san w, byen pran tan w pou w konn kiyès w ap chwazi. E kay ou ye cheri, w ap rete kriye. Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa. Videyo sa nou fè l espesyalman pou medam ki pa vle tande konsèy yo. Konsèy la li bon, avan ke w aji fò w reflechi. Avan ke w aji fò w koute sa moun di w pou w konnen èske w dwe fè sa avèk èske w pa dwe fè sa. Mezanmi chanèl la se Caleb Cheristil. Abòne, like, kòmante. Peze klòch notifikasyon an a chak fwa nou lage yon videyo pou w kapab jwenn li. Mèsi bokou. Ciao!